Bebe. Depi kilè w te bezwen manman sa cheri? Depi byen lontan sa wi cheri doudou. Vrèman? Wi bebe. Ah cheri. Ou te bezwen? Anpil anpil bebe. Sa byen pase la cheri. Ya. Wi. Ok, mwen kontan. Ouvè bouch ou cheri. Ya. Ouvè bouch ou. Ouvè l, ouvè l! Silans, silans. Silans, ouvè l, ouvè l, ouvè l, ouvè l. Ouvè l. Ouvè l, ouvè l. Manje l. Al vomi deyò. Gade yon ti monstay. Yes! Depi m pran l, m fè l moulen kilòt la. Fè l kite sou moun. M t ap fele tèt li la avèk zam nan. Epi tou Max la menm nan ap vin pran zam nan pote ba li. Byen kontan. Mwen te ka mal atrape la non avèk freo. Yo Max, kote w vin la frè? Sa k mennen w la menm? Yo, m gen pwoblèm bro, m gen pwoblèm man. Sa gen la? Yo, ou konnen men madanm mwen gen l ap twonpe m a yon nèg ki gen kòb men ou konnen m p ap fè anyen ba li. Se yon ti kòb prete m. Ti kòb prete? 500 dola m bezwen prete frè. Travay ou bezwen kòb prete men? Ah, monchè men, a di w pa ka jere m sa men. Yo, pwoblèm m genyen men, yo mete w nan plas mwen pou w wè frè. Se ti kòb prete. M pa vle pèdi fanm nan monchè, yon lòt nèg pral pran l nan men m pandan se tan m pa gen kòb monchè, m vin kote w men pou m ka fè yon ti biznis men. Monchè w ap jere fò men. Konbyen kòb ou benyen prete la? 500 dola wi bro. Bon dola? Ah monchè, bon m di w bon dola monchè. Yon biznis m di w m pral monte wi. Kòb sa w mande prete la, e kòb 40 ewo frè. Ah on kot sa m di w la menn ou gentan ah monchè Max mwen. Yo, fò w jere patnè w wi menn. Ok, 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 pa gen pwoblèm. M ap jere w. Vandredi, pase lakay la kote m. Oh, pa men pa gen cho non frè, m ap pull up sou ou menn. Wi, ok. Yo, mèsi davans wi papa. E lage, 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 lage pye w. Ah, bon, m ap pale avè w. Lage pye w. Shit, mesye, lage pye w! Ale, papa. Yo, Malo. E mwen frè. Yo. Sa w ye nan vil la? Ou konn sa m ye, ou konn sa m ye deja. Sa w ye a e li m ye. Se pa kiyès ap pale la menm? Ey, ey, apa m tande ben kidnape madan Kerry? Ey kòlèt mwen mezanmi. Sa w tande papa? Sa w pa kòman l rele? Ou pa kòman l rele? Kounya e sa w mache fè kounya? Se byen pran vil la nan men moun. Yo. Talè. Pa renmen lè w ap fè m sa non. Depi m ap pale ansanm ak ou bagay serye toujou nan telefòn. Sa di, e sèl ou gen lepè? E ou menm sa gen? M pa gen lamè mwen menm. Ou pa gen lamè? Lemè ou gen e pa lamè. E konnen. E kounye a depi ou rele m la kounye a ou pral di m ou pral sòti avè l oubyen sesi oubyen sela ankò? Ok. M pa male Manmi yo sa k pase? He! He! Hum! Sa m wè a, di m si se sa. S on bagay ou manje ki kite yon bagay nan. Non. Sa se krache bagay la menm. Epi, pale mete m klè. M wè w fèb. Sa k pase menm? Jan sa ye a genlè m gwòs. Paske m pa marye e lè moun marye yo ansent mwen m gwòs. Pou le pè oubyen le fils? Ki bagay le pè sa? Le fils! M panse w pa di m pou le Sentespri wi. An kaka mesye. Map mi ou. Talè, talè, gade m, gade m, gade m, gade m. Gade m. Kouman m fè gade w la? Ki pwoblèm mwen? Non men kounye a ki kè? Lè w ap plumen, ou pa konnen fò w. Sa vle di, kapòt pa rive bò lakay ou menm menm? M plis renmen lè l vyann nan vyann. An vyann nan vyann? Ok, sa w a di lepè a kounye a? E sa k fè m vin kote w la wi, bon m konnen se pou lari an wi. M kote w ban m yon kout yon ide. Bon, avè w la w sot andeyò. Ok, tande. A twouve nan boje, tande. Mèt poze w. Ok, n a jwenn. Ok. Se ka wi. Le piti vin pran vil nan men moun. Woy, pye m fèb wi. Poukisa se nan lari ou toujou rankontre m? Pye m fèb la, m pa ka kanpe. Cheri banm di w yon bagay. Se sa yo toujou di, lè mi wonde zòrèy, vini, vini, vini. Banm di w. Èske w sonje? Di m sa w ap di m nan. Tande m! Èske w sonje jou lè nou te nan ti klèb la Badè a? Wi, m sonje. Ok. Ou sonje sa m te kòmanse esplike w la? Ban m di w. Ou bon e vre, baz. M pa ka pa manke w. Wè? Konkli. Depi w fè l konsa, koblik. Koblik. On bagay konsa l ye. Men, si w konnen ou pa asire w pou mete tout bagay a pwen. Woy! Ou konnen m konn fè erè? E si w konn fè erè? Bon, ou bat ou ansent pou lefis kounye a si w konn fè erè? Woy, pa fè sa. Fò konnen ou te anvi sa, ou te swaf sa, ou panse ke ou t ap ka. Kay la gen jeran? Si gen jeran? Lè w pale de jeran, de kisa w vle pale? Sentespri, pi w vin di m on jou ou ansent pou Lesentespri. Ou kite lepè, ou pran lefis, ou al pran Lesentespri. Paske m p ap rigole ou menm. E pa rigole cheri, men, paske si jan w ap di m ou anvi, kòmsi ou anvi an, bon, si se yon lè lepè pa la, lefis pa la. M ap pran w. W ap pran m? Non, ou pa ka pran m monchè, e tankou sè m ou ye. E kòman ou pa wont sa vin pran m la? W ap fè m, wè menm si w wè w ap fè m ri la, menm bebe konsa. Antouka papa, so, fòk ou trè pridan. Tande m, tande m, tande m. Woy, m ap di w tou, bebe gentan fè m gwo. M santi sa ou anfòm. Men, avan m ale ban m di w cheri, fòk ou trè pridan. Ou wè lè ou nan kay la, evite pa ret bò kote l, bò kot lepè. Paske, nèg sa yo sansyen yo ye, l ap wè kou w ap bat fò, l ap wè w ap krache, l ap wè w ap gwosi, l ap sou men l. Sa vle di, lè w wè l toujou met kò w deyò, kòmsi fè yon lòt sans. Ok. Èske lefis konnen deja? M pa di l sa. Oh, kòman m pral fè di l sa? Antouka, pa renn pou mwen, papa. Wi, depi anlè. Mwen lage m sa. Ou pa pote anyen pou mwen? Apèn m pral di w ou pa janm pote anyen pou moun, pou y ap di si m pa pote anyen. Ah, ou menm ki renmen ale pè, epi ou renmen ale fis ankò, mwen E ou menm ki gen tout medam yo nan lari a. E mwen k ap ba yo, mwen k ap ba yo. Bon, lòtrejou di m se ou k achte ti bagay la pou ou. Ou pa ka di m se ou k ap ba yo. Ton jouda ou menm, bon vag tande. Ebyen ok manmi you. M ale, m pa okipe w. M ale manmi. M pa okipe w. Madan lepè. Yo Max papa, kòlè Dayou te voye dèyè m nan men. Sa k pase? Desepsyon Dayou ta pral ban mwen. Desepsyon? Yo gabyalize m nèt baz. Sa k pi, ah, men sa k pi di, gade wè. Mwen ta pa t bose men. Sa pase m nan kaka. Kòman m pa bose a menn? May pat may bwòs menn. Men sa k pase? Vin di kanmenm, sa k pase menm? Fòk m bay pou Dayou a papa. Te kòmanse rale yon kilòt kareman l foure anndan bouch mwen menn. Kaka. Ou wè lè m t ap pale w la? Gen pou wè kilòt sa nan bwat 5 jou, li fè sou li l foure nan djòl ou a frè. Ah, w ap ban m manti papa. Pa konnen. Men, fanm nan di li pral ban m plezi, m kale bounda m baz, pi rèd ke patwon an pa. Pral pran plezi. Yon kilòt tenten pral foure nan bouch mwen baz. Se ou, wè lè m ap pale ou pa tande a. Lanmou k mete m la wi. Lanmou k mete w la, m pa t gentan pale w. Men la, mwen menm, jan m ap panse bagay yo la, fò m mete bagay yo nan yon lòt kad. Wi! O, o, ti chèz al nan ti chèz, gwo chèz al nan gwo chèz. O, gen espas depi w ba l twòp valib, li panse l se menm moun avè w. Kidonk, la a ou dwe poze w. La a m pral jwe yon standar. Ey Blòd, sa y ap fèt la? M vin kote w deja wi, nèg yo di m ou pa la. Cheri banm tou di w bagay menm. Kòmsi m pa rekonèt ou di w vin kote m deja. Ou raple mwen kote m te wè w menm. Ou abitye travay pou mwen. Oh! M ap teste w, pase m wè jodi a la. E kòmsi w vin la tankou moun ki grangou. Non, li pa konsa. Oh oh! E konsa l ye? Non, li pa konsa. W ap vin kote m yo lòt sa k gen la menm. Ou konnen abi bagay yo men kijan l fèt kòmsi m tou wè kòm konnen se pa yon zonbi k tcheke m. Sa k pase makrèl chita makrèl? Sa k pase menm? Ou konnen depi w wè m mete sa la konsa, pantalon m chire. M t ap konnen m t ap kondi moto ou bagay, m t al fè yon kou, m t al fizye yon moun. Pantalon w pa janm pa chire ou menm. Ou konnen, mwen, e ti moto m twouve, e ti m al fizye moun, ou konnen gwo misyon. Ay m gen gwo moun k ap travay avè m nan bank. M di w non, m gon travay cho pou fè m. Ki travay cho? E pa pou mwen non, pou yon zanmi m. Zanmi m nan gen yon. Ou sonje, ou sonje m di w konsa mwen menm m pa nan regle misyon pou moun. Konsa, fòk moun nan konn moun nan byen. Sa vle di depi w pran two li wo. Zanmi m nan gen mari l, li gen yon ti bouzen menm kay ki rann mesye a lavi enposib. Li pa vle l rete nan kay la avèk madanm li. M vle w jere sa pou mwen. Sa w panse? Non, lè w vle m al pran tifi a mete nan yon kay. Wi pou w pran l. Pa fè l anyen non. Cheri, kouman w te manke mwen? Ah bon? M pa wè sa non. Sa fè sa w pa wè sa? Ah. Se la pou mete m chita deyò a la, bon anndan kay la pa ka pase. Ou sou sa? Ou sou seksyèl? M janm pa sou sa. Ou sou seksyèl? M janm pa sou sa. Depi se ou k ak mwen, m janm pa sou sa. Oh, mesye. Alò pou yon fi konsa ta ak mwen, m pa sou sa. Kijan w konprann sa? Ou serye baby? Ou wè kote m bò lari an la? Tèlman gentan sou sa la, genlè menm lakay m pa konte. Ou serye? Si m serye. Kote n ap pran? Kote w vle pran? Ou pote w ban mwen la? Wi, ou pran ban mwen la. Ou konnen mwen m pa ka refize. Ou konnen m pa ka refize. Ah wi, e si m di w ap ban m li la? Oh, m ap ba w li. Ou ban mwen? Wi. Bebe, bon bagay. Men, pa si m pa ranse. Bon, gade, bon, m gentan sou sa la. Ou gentan di m sa, m gentan tou leve la m al ba w. M pa nan rasis mwen. Sou seksyèl, papa. Pa di m pa sou seksyèl, mesye. Depi se avè w m ye, ou konnen ti moun dous anpil, ou konn sa. M konn sa. Wi, wi, m pa konprann non. Kòman tete w ye konsa? Sa m cheri. Mwen l kanpe. Ah, e pa ou k ap manyen l? Bon, se ou k ap manyen l, cheri, pa fè sa. Li gon bagay ou banm sou kabann nan waw. Kòman te ye? Mezanmi, yon ti bagay. E sa ou t ap chache a wi? Ah, e sa m t ap chache a. Kounye a ou jwenn li? Wi, m jwenn li. E sa lepè pa t ka fè a? E sa lepè a pa t ka fè a. Ooh gèt. E prive nou bezwen prive l de mesye a. Dat m ap ba ou janm wè m kraze w? Non, m son sèl nèg lè m ap regle bagay kòp kòp. Kòk kòk. E paske m konnen w ka jere sa k fè m. Ou pa menm bezwen. Ou pa menm bezwen fè pleyonas. Men w konnen fò m te di w sa. Telefòn mwen pa sou mwen non. E kilè w bezwen misyon an? Voye misyon mwen pa WhatsApp. E kòmsi foto moun tout bagay epi adrès moun nan m al dèyè l. Ebyen ok. Ebyen ok. M ap voye l kote w. Kaka mesye! Gad sa Ayiti fè moun mesye! Moun yo depwograme wi! Non manzè genlè ap mal viv. Manzè pap ka peye misyon sa mwen ou konn si map fèl pou li map reflechi. Gad yon kaka mesye! Manzè tankou moun ki nal tankou moun ki grangou moun ki fè maladi sida nan boudal wi. Oh oh! Gade mache manzè mesye! Gade ale, gade ale, gade. Nan la gade wè la. Pase baby m dous. Pase bon poze w kesyon. Lè w te timoun, ou te konn pran twalèt ou avèk siwo myèl, tou sa? Non, baby. Non, e serye, paske, oh, la trè dous dèyè. Trè dous dèyè. Sa ki ton gato myèl dèyè. Se vre, cheri? Oh! E kòman ou konn resanti w lè fi an fè asi sou w? Non, sa se espre w fè. Espre m fè. Touye w bezwen touye m. Touye m bezwen touye w, baby. Plezi m. Pase la mwen touye m, pase jan w fè ba. Ou wè sa m fè wè la, ou gentan di m w ap pran l la, m gentan tou leve pou m ba ou l. Tou leve pou ban mwen. Alèz cheri. Mwen m konnen sa m renmen lè n ap fè l, e pa k sa bon jan w mete l. Tou pran bagay la. Men m pa ka pran l la, tou nan la. Cheri, jan w ap esplike bagay la kòmsi mwen, m pa nan bagay teyori a sèlman, mwen m tou ap esplike, m tou fè pratik mwen menm. Tou fè pratik. Klè. Men baby n ap la, aswè a n ap la. Talè lepè. Lepè ap nan chanm li, m pral vin jwenn ou baby. Talè lepè a, talè lepè a leve l al nan bagay li jounal, fè mwen ah. Ok, sa n ap fè, sa n ap fè. Ah ou kote paske se ou ki kontwòl lepè a anndan mwen lè m nan chanm mwen fon fason ba lepè a bagay pou l bwè pou l dòmi. Ebyen vin jwenn mwen non. Sa ye. Fè nwit la ou konprann, fè lepè a konprann ke tèt fè mal li genyen ou konprann, ba l yon konprime, fò mwen m pa konn sa w pral fè. Pandan n ap deplase n ap tou achte konprime a, sa w panse? Pa gen pwoblèm monchè, mwen te gen si ta dòmi. Ok baby. Baby, ou konnen ke m pa règ mwen. Ou pa kisa?